Ou konn sa k fè w toujou menm kote w ye a, nan menm pozisyon ke w ye a, ou toujou kòmsi ap gade moun k ap fè siksè epi ou menm ou pa janm avanse, se paske ou pa arive metrize pwisans ki nan ou an. Gade, jodi a m ap envite w chache konn potansyalite w, chache konn sa w ka fè, chache konn kiyès ou ye, chache konn ki enèji pozitif ki ap degaje anndan w epi w ap fè enpak. Follow paj sa, mwen pral pataje sèlman videyo de motivasyon pou m motive w chak jou. Mwen te tankou w, mwen te pè, mwen pa t janm vle pataje, mwen pa t janm vle share, mwen pa t janm vle inove anyen, mwen pa t janm vle fè anyen pou m avanse, jiskaske mwen vin jwenn sekrè sa. Enben se li menm m ap pataje ansanm avè w la. Chache konn vrè orijin ou. So follow paj mwen an. Envite zanmi w e m pral pataje yon pil sekrè ansanm avè w pou w ka konn kòman pou w jwenn libète finansyè e kreye well being. Goodbye, JM.